Bonswa zanmi, bonswa, bonswa, sa k pase? Kòman nou ye? Tande, e pandan m chita la, gon yon zanmi ki voye yon mesaj ban mwen. E souvan fwa, gen anpil zanmi k ap travay, bon, se byen, gen anpil moun k ap ede kominote a avanse, men gen de mesaj tou, m ap di nou sa, gen de moun lè yo voye yo ban nou, e yo souvan fwa, m kapab di, voye nou al touye tèt nou, ok, yo voye nou al touye tèt nou, al fè de bagay ki pa, ki jan m kapab di la, de bagay ke nou menm nou p ap kapab fè vre, paske jan l ye a, se pa konsa yo di nou, ok. Jan bagay la ye a, e pa konsa yo di nou, yo ban nou de fos, bon, m pa di fos, yo pa byen ban nou esplikasyon an. E pou moun ki te depoze pou rezidans permanencia definitiva depi byen de tan, e sa rive yo pa ba ou l, yo rechasa w. Pa bliye ke yo vin ba w yon temporaria. Yon temporaria se 19 mil a 21 mil peso l ye pou nou menm Ayisyen. Men pou lòt nasyon yo, li pi chè. Nan videyo sa a, m pral moutre nou kijan pou nou kapab antre pa sou sit Extranjeria. Non, gen anpil moun k ap di sou sit Extranjeria, sou paj, non, se pa konsa l ye vre mezanmi. Byen tande e byen gade sa m pral fè a. Mwen pa gen posibilite, mwen, se jis telefòn nan m pral mete pou m ap filme. Se pa tankou yon bagay ke m pral fè nan yon lòt fason. Se telefòn nan m ap jis mete pou m filme, pou m moutre nou men kijan pou nou fè l. E m vle ke nou byen konprann sa ke mwen menm mwen pral eseye fè ansanm avèk nou an. Ok? Nòmalman, ou antre sou Google, ou ekri Departamento de Extranjería y Migración de Chile. Departamento de Extranjería y Migración de Chile o Migración Gobierno de Chile. Lè w antre ladan l, w ap desann, desann jis anba. Lè w desann anba, ou pral jwenn yon kote ki genyen plizyè ti mo, plizyè ti fraz. Genyen se legislación, men nan pati kote w wè ki gen legislación nan, se ladan w pral desann. Epi lè w rive, w ap jwenn yon kote ki make aranceles. Lè w tape nan aranceles la, li pral montre w tout sa pou fè. Ebyen, nou p ap pran anpil tan. E ann ale dirèkteman pou n al montre w men kijan ke ou menm ou dwe fè pou kapab rekipere kòb sa. Se vrèman enpòtan paske nan moman sa la nou bezwen kòb. Si w te depanse 77 mil pèso e yo pran 21 ladan l, ou deja konnen ou ka gen yon 56 mil pèso. Tou depandamman si yo vle vrèman. E wi, si n pa twonpe nou ka gen nenpòt 56 mil pèso. Se vrèman enpòtan, e mezanmi, ann ale dirèkteman pou n al montre w kijan ou menm ou kapab fè pou pran kòb la pou kont ou. Ok. Ok, pa bliye ke m te di nou, se pa pa mwayen de grand, kòman m kapab di la, teknoloji m pral fè l. Men, m vin la, ok. La ou wè, m klike sou Google. Ok. Li ban mwen la, li ban m espas la. Lè m vin la, mwen ekri departamento, ok. Ok, lè m vin la, m ekri. Ok, li tou moute la, men ni. M gen la, byen gade pou nou wè. Men ni. M klike sou li. Lè l vin la, li ban m tout sa yo. Premye sa l ban mwen an, se sa anlè a la pou m pran. Men ni. Pa bliye m te di nou, m pa gen yon gran bagay m ap fè l, men ni. Se sou sa a n ap premye klike kote m te di nou Departamento de Extranjería y Migración, Gobierno de Chile. Lè w klike sou li, ou wè, li ba w yon kote ki di estampado, tou sa, tou sa. Men, ou desann anba la. Lè w desann anba la, kisa w fè? Ou file moute. Lè w file moute, ou jwenn tout pati sa yo. Ban m pwoche kamera a pi pre pou nou kapab wè. Ou wè, li make Nosotros, epi li make Legislación. Ou desann nan Legislación, ou jwenn Leyes Migratorios, Migratorias, epi ou jwenn Acuerdos Internacionales, epi ou jwenn Aranceles. Ou klike nan Aranceles. Lè w klike nan Aranceles, Li pral ba ou devolución de dinero de beneficios migratorios. Se sa k fè m di nou gen moun, paske m sot wè gen moun ki pibliye l la, yo di ke w ap klike nan aranceles epi w ap jwenn li. Moun nan jis tande yon moun di yon bagay, epi li menm l ap kouri pou l pale, pou l di yon pakèt bagay ke l pa byen konnen. Se sa k fè m toujou di nou, pa pran manti pil bagay nan men Ayisyen k ap plede voye vant yo. Ok, paske m di nou email sa a, li fèk rive la a, paske yon moun nèk tande la a, tande moun nan nèk tande epi l pa menm al gade non, epi l vini, l vin voye vant li la. Ou klike sou sa a. Lè w klike sou li, li p ap nèk vin ba w yon paj konsa. Men ni, ou wè kijan l ye, ou desann. Lè w desann, ok, lè w desann, l ap ba ou pedir devolución de dinero de beneficios migratorios. Ou klike nan sa a, se li menm, ok la, ann moute anlè a, e la ou t ap wè l t ap mache la, kounye a lè w vin la, li make, e men sa l make, li make extranjería. Lè l make extranjería, kounye a ou pral antre nimewo RUT ou la, ok. Ou antre nimewo RUT ou, apre sa ou antre clave única. E m pa vle tèlman, paske mwen menm m pa gen lajan ladan. E bon. Alò, zanmi se la ke m te vle rive ansanm avèk nou. Ok, ou antre nimewo RUT ou la, ou antre clave única w la. Ok, apre sa, ou antre, ou klike sou sa, kote ki pral di, ki di w continuar. Epi, lè w antre sa, apre sa, yo pral mande w lòt done ankò. Lè w fin antre lòt done yo, epi se lè sa a ou menm ou pral gen posibilite pou pran kòb sa. Ok? Pa bliye ke m di nou, anpil Ayisyen Chili, kit se de moun ki gen de nosyon an jounalis, men m pa konnen, men anpil ladan yo se de moun ki genyen de trè bòn entèlijans nan kesyon teknoloji, men yo itilize entèlijans yo genyen nan teknoloji a pou yo plase tèt yo kòm jounalis. E mache bay fos enfòmasyon, mache bay enfòmasyon ki enkòrèk, m panse ke avèk sa ke m sot ban nou la, m sot moutre nou kijan pou nou fè l, e li vrèman enpòtan. Pa bliye m di w premye bagay, li pa difisil, ok? Li pa difisil, se trè fasil, sa a se pa yon bagay ou pa menm bezwen moun al fè l pou ou, depi w gen yon ti telefòn. Men, eskize m, sou telefòn ou l ap difisil, men depi w gen yon laptop, ok, ou gen yon laptop, trè, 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 trè fasil, ou kapab pran lajan, depi w gen yon laptop, trè fasil. Gen anpil moun, depi byen lontan, ki t ap pran pòz ke se de bagay yo jwenn deja, yo konnen deja. M ap di nou sa. E enfòmasyon sa a, sa a yo kòmanse travay sou li depi 27 sektanm, 26 oubyen 27 sektanm. Ok, se pa yon bagay ke yo fèk nèk lage la. Se menm jan lè yo te pral bay, yo te pral fè estampado provisorio electrónico a tounen visa. Kounye a la, m te pale de sa nan yon live m t ap fè. Gen anpil moun ki pa t kwè m. Enben, vap, ou vin wè, kounye a, definitivman, pa gen kesyon al estampar visa nan paspò ankò nan peyi Chili. Ok, e pa bliye, peyi Chili se premye peyi nan Amerik Latin nan ki genyen l. Ok, nan Amerik Latin nan ki genyen sa. Se sa ke yo menm yo di nan dekrè yo te sòti pou sa a. Menm nan atik yo te sòti a. Se yo k di l, e pa mwen k di l. Se yo menm menm ki di l. Sa vle di, zanmi m yo, m ap toujou di nou sa, pa bliye, e toujou kontinye abòne, like, pataje. Enfòmasyon, m toujou di sa, enfòmasyon pa dwe rete pou yon moun. Depi se enfòmasyon l ye, ou dwe pataje l a tout zanmi. Depi w wè l, pataje l. Ok? Se enfòmasyon l ye, depi w wè l, ou dwe pataje l. Se vrèman, vrèman enpòtan. Depi w wè l, pataje l avèk yon lòt moun. Ok? Pa bliye, demen si Dye ve, a jou k ap samdi 14 la, nan anbasad peyi Dayiti, devan anbasad la ap gen yon bèl manifestasyon pou moun k ap pase tray yo. Se vrèman enpòtan pou n al sipòte moun k ap fè l yo. Tchaw tchaw zanmi m, e n ap wè pou yon lòt videyo. Babay. Don got beats. Lil Malkwa, So Enk, nou pran yo. Lavi dwòl tande, yeah. Lavi dwòl, lavi dwòl. Lavi dwòl, lavi dwòl tande. Lavi dwòl, lavi dwòl. Lavi a dwòl. Lavi a dwòl, frè m, fò. Fò pran son pou rive, si w vle ba l kwòl. Kwè m, fò pa chita gade, pa fè sa k dwòl. Pou m pa janm mache tèt bese e m pa pran dwòg, paske m gen de men m pou m jere. Fimen sigarèt, bwè tafya, se sa k prime pou jèn yo. Pa janm gon enstans konsène ki pou lonje men ba yo. Chita bò lari, pale tenten, okipasyon jèn yo. Kilè papa w ap di yon mo?